Nou p ap kapab sove. Tout moun k ap fè tripotay, tout moun k ap pale moun mal, yo gen yon pak Bondye nan vi yo. Mete tripotay deyò, mete ipokrizi deyò, konsa nou ka rive sove. Tande sa. Satan gen yon bann jounalis anndan legliz la k ap fè nouvèl pou li, frè m, sè m. Se gras a jounalis Satan yo, tout sa k pase legliz la, payen yo konnen. Aba tout jounalis Satan yo, se koz yo menm prezans Bondye bloke legliz la. Aba tout jounalis Satan yo, se koz yo menm prezans Bondye bloke. Tout moun k ap fè tripotay, tout moun k ap pale moun mal, yo gen yon pak Bondye nan vi yo. Se vre wi, mesye. Ann met tripotay deyò, met ipokrizi deyò, konsa nou ka rive sove. Tout moun k ap fè tripotay, tout moun k ap pale moun mal, yo gen yon pak Bondye nan vi yo. Ann nou mete l deyò. Mete tripotay deyò, mete ipokrizi deyò, konsa nou ka rive sove. Mete tripotay deyò, mete ipokrizi deyò, konsa nou ka rive sove. Mete tripotay deyò, mete ipokrizi deyò, konsa nou ka rive sove. Mete tripotay deyò, mete konsa nou ka rive sove. Mete tripotay deyò, mete ipokrizi deyò, konsa nou ka rive sove. Al nombre de Cristo. Konbyen moun ki kwè sa? Si nou pa mete tripotay deyò ak ipokrizi ak tout lòt bagay yo ankò, nou p ap janm ka rive sove. Ke w te vle, ke w pa t vle, syèl Kris la pa gen plas pou tripòt ladan. Syèl Kris la pa gen plas pou fèzè, pou moun k ap pale moun mal. Ann tande sè Nofi k ap fè lekti a pou nou nan Nonb chapit 16. Nou vle pale sou pasaj sa avan nou pran premye gran pwen ansanm avèk ou aswè a. Kòman tèm nan di ankò, tèm etid la? Tripotay ak konsekans li. M pa tande non, kòman tèm nan di ankò? Tripotay ak konsekans li. Ok, tripotay ak konsekans li yo, paske konsekans yo anpil. Tripotay ak konsekans li yo. Ann tande sè Nofi k ap fè lekti sa pou nou. Mwen m gen pou m fè l tou an espanyòl. Ou mèt ale m ap vini. Chapit 16 la. Kore pitit gason Isa, moun ras lavil fanmi Kayat la, pran tèt devan ak Abinadab, pitit gason Eliyab yo, ansanm ak One, pitit gason Pelèt, twa moun ras Riben, yo revòlte kont Moyiz. Te gen 250 lòt moun nan pèp Izrayèl la avèk yo. Mesye sa yo, se te chèf pèp la menm te chwazi, moun ki te fè pati konsèy pèp la, chèf moun yo te konsidere anpil. Yo tout reyini devan Moyiz ak Arawon, yo di yo konsa, Kounye a, mesye, n al twò lwen tande! Dènye moun nan pèp la, se pou Senyè a y ap viv. Senyè a la nan mitan nou tout, pa vre? Poukisa, nou menm Moyiz ak Arawon, nou pran pòz chèf nou anwo pèp Senyè a konsa? Lè Moyiz tande sa, li lage kò l atè plat, li lapriyè. Lèfini, li di Kore ak bann moun ki te avè l yo konsa, Demen maten, Senyè a va fè nou konnen ki moun ki pou li, ki moun li mete apa pou li ak moun ki gen dwa pwoche bò kote l. Moun la ki pwoche bò kote l la, n a konnen se moun sa a Bondye chwazi. Men sa pou n fè, ou menm, Kore, ak chak moun ki nan bann ou an. Nou chak n a pran yon ti recho dife. Demen maten, chak moun va ranje chabon dife nan recho pa l la. Epi l a mete lansan sou dife a, devan lotèl Senyè a. Konsa, moun Senyè a va chwazi a, n a konnen li menm, n a konnen se li menm Bondye mete apa pou li a. Se nou menm, pitit Levi yo, ki pral twò lwen kounye a. Moyiz di Kore konsa, Koute non, nou menm pitit Levi yo, apre tou sa Bondye fè pou nou, nou jwenn li pa fè ase pou nou. Nan tout pèp Izrayèl la, se nou li chwazi pou pwoche bò kote l, pou fè sèvis li nan kay li, pou kanpe devan pèp la pou fè sèvis pou yo. Ou menm Kore ak tout frè ou yo, pitit Levi yo, li ban nou dwa pou nou pwoche bò kote l. Epi kounye a, n ap mande pou yo ban nou plas prèt yo. Lè ou menm ak tout bann mesye ou yo n ap plenyen konsa sou do Aawon, kisa Aawon ye nan sa? Konnen se kont Senyè a menm wi nou pran pozisyon. Apre sa, Moyiz voye rele Datan ak Abiram, de nan pitit gason Eliyab yo, men yo voye di Moyiz, Nou p ap vini, nou p ap vini. Ou fin fè nou kite yon bon ti peyi kote lèt ak siwo myèl t ap koule tankou dlo, ou mennen nou vin mouri isit nan dezè a. Epi koulye a, ou vle pran pòz chèf ou sou nou ankò. Ou mèt di sa ou vle, men se pa nan yon peyi kote lèt ak myèl, lèt ak siwo myèl koule tankou dlo, mennen nou la. Ou pa ban nou okenn jaden pou n plante grenn, ni okenn jaden rezen ou te di ou t ap ban nou an. Atò ou kwè ou kapab pete je moun sa yo? Non, nou p ap vini. Ok, ou mèt kite l la. Vèsè 15 lan di konsa, Moyiz fache. E Moyiz ki fache a di a kounye a la l pral fè yon priyè ki p ap bon pou pèp la. Bondye beni nou. E ou menm ki t ap ekri, nou gen anpil vèsè nou pral ba w la, men nou vle pale sou istwa sa dabò. Premye gran pwen n ap pran avè w aswè a sou etid sa ki se tripotay ak konsekans li yo, premye gran pwen an se kritik destriktif. Pou moun ki te konn abitye ekri yo, kritik destriktif. Yo ka mete l kreyòl tou, kritik pou detwi. Crítica destructiva. Crítica destructiva. Sa se premye gran pwen nou gen pou n wè nan etid sa ki se konsekans, ki se tripotay avèk konsekans li. El chisme y sus consecuencias. La crítica destructiva. Ok? Ou ka pran menm chapit sa an atandan kòm referans, an atandan ke m ba w lòt yo. Ou ka menm pran menm Nonm chapit 16 la, vèsè premye a kontinye, ou pran chapit la nèt. Nou pral fè yon ti pale sou li. Epi nan mitan etid la pou n kapab ba w vèsè, anpil vèsè. M kwè ou potko janm li vèsè sou tripotay. Ou te li kèk ti grenn vèsè. Men m pral ba w vèsè ya pou jwenn, pou pataje avèk anpil lòt moun. Bondye beni w. Nou te di konsa ya tripotay la se pale de yon lòt moun dèyè do l. Men tripotay la tou, ou kapab fè l tou devan moun nan. Avèk ki entansyon? E sa fè nou vin avèk gran pwen sa pou ki se kritik destriktif. La crítica destructiva. Kisa kritik la ye? Konbyen moun ki la ki pa konn abitye yo kritike moun? Pa gon moun sou tè a ki tèlman sen pou l pa rive kritike yon moun. Menm lè, paske pa anpil kritik nou rive fè, nou fè l atravè aksyon moun. Majorite moun ki rive kritike lòt moun, se atravè yon aksyon moun nan fè. Nan kritik la, nou jwenn tripotay la ladan. Paske yon moun ka fè yon bagay, ou ka jije l pou kò w, men w pa pataje l a lòt moun. Oubyen ou ka pataje l avèk yon lòt moun, men l vin pa devni yon tripotay, se selon sa w pataje anndan tèt ou. Paske yon moun ka vòlò, epi mwen ak pastè n ap konvèse sou moun sa k vòlè. Epi n ap fè yon kritik sou vòlè a, nou di vòl sa dwòl. Nou pa t panse si entèl te ka rive la. Tout moun gen dwa pou eksprime, se sa k rele, nou te ka rele kritik sa tou, nou pral fè anpil diferans pou nan mo kritik yo. Nou ka rele kritik sa yon kritik veridik. Yon kritik veridik, sa vle di yon moun ki fè yon bagay ou di yon verite ladan. Sa moun nan fè a, ou di moun nan vòlè. Èske moun nan pa vòlè vre? Moun nan vòlè. Moun nan tonbe nan adiltè, w ap pataje sa ansanm avèk moun nan. Èske moun nan pa tonbe nan adiltè vre? Kounye a w pral di non, m pa t panse si entèl te ka tonbe nan adiltè. W ap pale de tèt la, pa vre? W ap fè yon kritik. Kounye a se plan ki anndan w nan kritik la avèk jan w ap pataje l avèk moun nan, ki objektif? Si nan kritik la di, bwè non, si entèl ka tonbe nan adiltè, monchè nou menm ann veye kò nou pastè. Ann veye kò nou madan pastè, ann veye kò nou frè Mario. Si entèl nan nivo ke l ye la e li k bay rezilta sa monchè, pa gen òm ki fò nan Bondye yo. Kritik sa s on kritik pozitif epi alafwa tou s on kritik tou kote ke ou itilize l tou nou menm tou pou n reveye. Yon kritik ki mete w la w ap panse. Menm lè w ap pale sa moun nan fè ki mal la, sa moun nan fè a li pa bon, men ou menm tou l ap louvri zye w tou. Tankou nou gen yon pwovèb ayisyen ki di konsa, ba kanmarad ou pran dife, kite pa w la ladan. E n ka konvèse atravè de bagay sa. Awò la se lè n ap konvèse pou n ap di a, jan entèl te frekan. Sa se bon pou li l tonbe la. Dja l ap pèdi madanm li, l ap pèdi mari li. Dja li p ap preche ankò, li p ap vin kenbe mikwo ankò. Se la kounye a la kritik sa vin des. Paske pandan w ap fè l la kounye a la, gen dwa gon vwazen k ap tande w, ou gen dwa gon moun k ap tande w kounye a li pral entèprete l mal tou. E moun sa l p ap panse kounye a la, nou tout ki fèt nan chè avèk san nan manman ak papa, desann Adan ak Èv, tout moun ka peche. Tout moun ka tonbe. Tout moun ka komèt yon, sa nou rele una locura en español. Cualquiera puede cometer una locura terrible en la vida. No hay hombre tan grande en la vida que no puede llegar a cometer algo terrible. Por eso la Biblia nos dice en Santiago 4, Santiago 4:7, Someteos pues a Dios y resistid al diablo y de vosotros correrá o de vosotros huirá. Soumettez-vous donc à Dieu et résistez au diable, il fuira loin de vous. Sa vle di ya pa gon moun, sa vle di kle a kondisyon se fè respè w. Kondisyon an se soumèt ou devan Bondye ki se obeyi Bondye, fè sa Bondye mande w. Kounye a peche avèk tout sa t ap kouri pou ou. Lè n vyole prensip sa n pa fè. Kounye a, peche p ap kouri non, se nou ki pral jwenn peche. E sa fè souvan fwa peche a kote l kounye a, se nou menm ki konn ale la chache l. Gen bagay se yon tantasyon li ye, men gen yon bagay se yon bagay ou planifye. Se yon bagay ou planifye, ou fè dè tan w ap planifye peche sa. Sa vle di peche planifye, peche premedite. Men gen yon bagay, pa egzanp, se pa tankou David, peche David la pa yon peche li te ka di w, se yon tantasyon li ye. Paske aprè l vin medite sou li. Je l vin tonbe sou yon bagay li pa t dwe tonbe, kounye a la nya konvwatiz la vini kounye a. Paske se sa vòlè yo fè. Lè vòlè a wè yon bagay, lè l fin wè l, kisa l fè? Kounye a l di l renmen l. Si l rayi l, dyab ap enterese l. Si l di l renmen l, kounye a lòt panse k ap vini an, kisa pou m fè pou m kapab? David wè fi a k ap benyen, li renmen fi a, epi li di kisa pou l fè pou l jwenn li? Epi sakrifis li oblije fè pou l jwenn li, li jwenn li. Epi kounye a la, tout plan k pral mennen anndan peche sa, kounye a vin rann David tounen yon kriminèl, epi peche a medite, eksetera, pou l voye tiye misye, tout se yon bagay ki planifye. Kounye a, kritik la, kisa l ye nan sans lan? N ale nan mo grèk la, jwenn kritik la, yo di kritinein, epi yo di kritike tou. Kritike. K R I T I K E aksan egi. Konsa. Kritike, epi ou di kri, krinein, krinein. Hein? Grèk la, krinein. Epi ou di kritike tou. Mwen konnen mo yo varye tou. Epi pa lòt bagay, ou pral chache an ebre a tou, li pa lòt bagay, yo di w se jije oubyen disène. Juzgar o discernir. Jije ou disène. Sa vle di lè w ap kritike, sa vle di se yon jijman w fè atravè yon aksyon yon moun fè, epi w chita w ap panse, w ap medite sou sa moun nan fè, selon kapasite w, selon lespri k anndan w lan, se ou k pral chwazi èske moun sa a li koupab, epi se la tout jijman yo pral fèt. Alafen mo a se jije. Jije oubyen disène. Juzgar o discernir. Krinein, epi w di kritike tou, jan w wè m mete l la. Kilè kritik la vin destriktif? Kritik la vin destriktif se lè ou fè l dèyè do moun nan, epi w ap pataje l avèk lòt moun, w ap pataje l avèk lòt moun, w ap pataje l avèk lòt moun. Epi l ka destriktif tou lè w fè l devan moun nan, nan yon foul. M pa konn si n konprann non. Moun nan fè yon aksyon, w ap korije l, w ap fè moun nan konnen sa l fè a pa bon, nan mitan yon foul moun. E foul moun sa se moun ki pa gen anyen pou l wè avèk sa moun nan fè a. Foul moun sa se sèl ou menm ki konn moun nan. Piske se sèl ou menm ki konnen l. Kounye a ou deklare ke moun sa fè tèl bagay, li sot di manman l tèl mo, li sot di madanm li tèl mo. Se entèl se yon nèg ki pale, se yon nèg ki pale ke sa w fè a la m p ap aksepte l pou ou non, m p ap bwè l pou ou. Kounye a tout moun ki pa konn moun nan la, y ap rete ap gade. Kounye a y ap tann kisa moun nan fè. Kounye a lè tout moun sa k pa konnen l ap vin tande w ap di kisa l fè devan piblik moun sa yo, kounye a tout moun sa yo yo menm gentan konnen entèl se li maledve, se yon move fanm li ye, se yon move pitit li ye, se yon move gason li ye, men tèl betiz li di nan tèl okazyon. E kòmsi w te fè l dèyè l paske se yon pèp ou ba li, pèp sa pa t gen anyen pou l wè avèk sa. Pèp sa pa t konnen l te fè peche a. Se pwoblèm nan, se lè moun nan gon pwoblèm epi w pataje l avèk lòt moun ki pa t gen anyen pou l wè avè l. Epi tout moun sa tou pral ap pataje l, pral ap pataje l, kounye a otostim moun sa vin desann, valè moun sa vin desann, kapasite l vin desann. M te toujou di nou kwa kritik la, lè w ap kritike yon moun, w ap pale yon moun mal, se prezante w prezante l kòm yon move moun. Pa gon moun k ap kritike yon moun ke li prezante l kòm yon bon moun. Tout moun k ap pale yon moun mal, k ap kritike yon moun nan sans tripotay la, se prezante l prezante moun sa kòm mechan. Se prezante l prezante l kòm mechan. E sa fè kritik la ou jwenn anndan l, ou jwenn hèn anndan l. Paske tout moun k ap kritike yon moun se paske l rayi l, jan m te di nou. Se paske l rayi l. La, lè w fè kritik sa nan mitan piblik sa kounya, èske Labib mande pou fè l nan mitan? Èske se sa Matye 18 vèsè 15 lan di? Pwovèb 25 mwen te li avanyè a, vèsè 10 a kontinye a, Vèsè 8 a 10 la, kisa l te di? Menm lè se pa avè w moun nan ta gen pwoblèm, men si w gen pwoblèm avèk yon frè w, rezoud li ou menm sèlman avè l, pa mete lòt moun ladan. Anben, si gon lòt moun tou ki gon pwoblèm, li gon pwoblèm, m pa gen dwa pral, e pa nan bouch mwen pou m pral fè lòt moun konnen. Nou genlè nou pa kouche nou la non. Si moun nan gen pwoblèm avè m, bon m pa ka fè lòt moun konnen, se mwen k pou rezoud li, Salomon di, avè m. E Jezi di sa tou. Men Salomon pa menm di w chache de, si w pa kapab, pran dezyèm, pran twazyèm, pran aprè legliz non. Salomon di w rezoud li ou menm avè l. Sa Jezi k pral di w konsa, si w pa ka rezoud pwoblèm nan avè l ou menm sèl, pran yon dezyèm, pran yon twazyèm, aprè pran legliz. Si pwoblèm nan pa rezoud, kounye a la konsidere moun nan kòm yon payen. Men Salomon di w konsa, rezoud li ou menm sèlman avè l, pa mete lòt moun ladan, epi pa mete sekrè moun sa deyò. Grenn betiz moun sa te di a, se ou l te di l rete avè l. Si w ap ba l yon konsèy, ba l yon konsèy. Pa fè vwazen an konnen moun sa gen bouch sal. E sa Salomon di w la wi. Ki sekrè w ap met deyò la? Grenn betiz li te di w la. Ki sekrè w ap met deyò a? Konpòtman jan mari w te pale avè w la. Ki sekrè w ap mete la? Repons madanm ou te ba w la. Ki sekrè w ap met deyò la? Sa vle di moun sa te tonbe nan adiltè a, manman w ki pa kretyen li pa bezwen konnen l. Moun sa k pran disiplin legliz la, papa w ki pa kretyen pa bezwen konnen l. Moun sa k nan disiplin legliz la, moun, medam ki Chili yo, manm legliz la k Chili a, yo pa bezwen konnen si legliz la la gon moun ki tonbe nan disiplin pou adiltè. Paske lè w pral rakonte l, w ap di ak ki moun li tonbe, men kòman l fè peche a, epi w ap rakonte se konsa moun sa tou, l ap rele lòt moun sa k Brezil ki te legliz la tou, li di w pa konn kiyès ki tonbe nan adiltè nan legliz pastè Alexis a. La se konsa non w ap mache, lè w gade w wè gen moun ki pral ekri w sou WhatsApp. Gen moun ki ka kòmanse tire ti pwen sou se moun ki pa t twò renmen w tou sou estati yo, pou yo fè w konnen dja sa w fè a yo konnen w nan disiplin. Ou menm ki te konprann se zèl ou genyen an, dja zèl, y ap di w a zèl la kase. Si w konnen, si w ta wè sou estati moun sa, ou ta wè yon mesaj ki di w zèl kase, moun ki te pran pòz sen yo, kounye a zèl yo kase, ou mèt konnen sa w ap pale. E youn nan bagay ki dwòl toujou, se lè pa egzanp ou s on moun ki veridik, e ou s on moun te ka di w k ap atake peche. Jodi a se ou k vin tonbe nan peche. Ou s on moun ki te konn ap atake peche, epi jodi a se ou k tonbe nan peche a. Depi se moun ou te konn atake, depi se moun ki souple e ki sou te ka di w k ap viv yon levanjil sou aparans yo, ou mèt konnen y ap vann. Paske se sèlman kretyen, yon moun k ap mache dwat devan Bondye, lè w korije l, li dakò avèk koreksyon paske l vle sove. Men moun ki pa kretyen yo, y ap toujou wè w kòm yon advèsè. Moun sa k wè w kòm advèsè yo gen yon sèl priyè nan kè yo. Kilè pou tonèl la moute lakay ou? Malgre se yon konsèy w ap bay pou pwòp nanm moun nan, se yon verite w di moun nan pou pwòp nanm nan, pou nanm moun nan kapab sove, li wè w kòm yon advèsè. Kounye a priyè pa l, se wè pou l wè w tonbe la tou, pou w kapab wè, pou wè sa, pou wè l pa dous. Pou wè sa pa dous. Epi pou konsa tou, li dènye pa, premye pawòl k ap sot nan bouch li, lè w tonbe a l ap di w li te wè sa, li te wè sa pou ou. Vle di se jan de bagay sa yo, nou gen pou n pridan ladan. Tout kritik destriktif la, se itilize kritik la avèk yon plan pou detwi moun nan. Nou gen kritik, pa egzanp, nou gen yon kritik ki se kritik restoratif. Ka rele restoratris tou. Deja ou gentan wè se yon kritik, m te ka di w ki se kontrè a kritik pou detwi moun nan. Restoratif ou restoratris ou gentan wè se restore. Crítica restauradora. Se sa moun nan fè a, ou jije ke l pa bon, l pa byen fè l, men alafwa ou ba l yon konsèy pou l avanse, ou ba l yon espwa. Dyentè w tonbe nan adiltè se vre, men lavi pa fini pou ou. Ou pa premye moun ki tonbe nan adiltè. Ou pa premye predikatè ki tonbe. Ou pa premye evanjelis ki tonbe. Ou pa premye jèn fi ki tonbe. Ou pa premye jèn gason ki tonbe. Gen espwa. Sa vle di si w rekonèt peche w, Bondye li menm li toujou prè pou l kapab padone w. Salomon di konsa, menm si jis la ta tonbe sèt fwa, kounye a moun ki, m te ka di w ki fè kritik la, ou montre l ou pa aksepte avè l. Paske òm de Dye pa janm dakò avèk peche. Menm lè ke w te renmen moun, ou pa janm dakò avèk sa moun nan fè k pa bon an. Se nòmal pou di sa w fè a li pa bon. Se zanmi m ou ye. Ou se pitit mwen. Ou se madanm mwen. Ou se manm legliz la. Ou se entèl, men sa w fè a m pa dakò l. Paske Labib pa dakò l. Si Labib pa dakò l, m pa ka dakò l. Men gen chans. Sa w fè a, l pa bay, se pa sa m te ka di w ki pou yon rezon pou di a m bay vag. M ap kite legliz. Kòman moun pral gade m? Kòman bò isit pral, kisa m pral fè? Non, li gen chans pou ou. David te fè adiltè. David te touye moun. David te vòlò. David fè anpil bagay ki mal. Li te fè yon jèn, Bondye te restore lavi l. Pou sèlman rekonèt epi fè efò pou kapab kanpe. Sa se yon kritik m te ka di w, yon kritik restoratif, men pa dèyè do l pou fè l. E ou ka fè l dèyè do l, jan m di w la, ou pale konsa. Si m pa gen kapasite oubyen m pa gen kontak moun sa pou m jwenn avè l, a moun w ap pale, si ou pa konn ki moun ou ka fè m jwenn yon kontak oubyen m ap voye yon mesaj pou bay moun sa mesaj sa. Menm pawòl sa yo, ou ka jwenn a moun nan ou ba li. Men si w ap mache di sa moun nan fè a avèk lòt moun, di w p ap ede l. Paske tout moun p ap entèprete peche a menm jan. Sa k pi rèd la, se lè payen yo pa gen anyen pou wè ak legliz, ap konn sa k ap pase anndan legliz. Nou toujou tande jan de kritik sa yo pou legliz la. Bagay ki pase nan fwaye moun ap repete nan konstriksyon. Relasyon moun ap repete nan konstriksyon. Sitiyasyon madanm ak mari ap repete nan konstriksyon. Kòman yo rele sa? Tripotay oubyen jounalis Satan? Mari k ap pale bagay fwaye l nan mitan konstriksyon. Si madanm li bay anbago, li a moun maestro a ki son payen. Gata konnen madanm ou ba w anbago. Nan maestro a lè l vin peye w lakay ou, gentan l ap gade madanm ou kòm yon bon fanm oubyen yon move fanm. Oh, e jalou jalou konsa frè m. Maestro pa ka vin peye w lakay ou. Oh, maestro abitye vin peye moun lakay yo. Maestro a ka vin peye w lakay ou, pa pwoblèm. Li pase l bò kòb la. Li pase l bò kòb la, pa pwoblèm. Se ala nèg jalou, mesye. Ala nèg Leyogàn jalou. Maestro pa ka al peye lakay ou. E pè w pè. E pè w di bon fanm nan. Ou pa bezwen pè. Ah! Li pè, li pridan. Li pridan. Ay, ou pa kite maestro ale. Ay, men maestro a pral rale pil la. Ah, misye di pawòl la, fiyèl mwen di, yo pawòl la. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Sa vle di tou se jan m ta di nou fanmi. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Talè a m t ap reflechi pandan jounen an, m di youn nan bagay ki pi grav pou legliz, n ap pale wi kavalye, youn nan bagay ki pi grav pou legliz, se lè ou se kretyen y ap jije w pou tripòt nan mitan payen. Lè se yon sèvant Bondye w ye nan fanmi an, yon sèvitè Bondye nan fanmi an, epi y ap jije w anndan fanmi an pou tripòt. Y ap jije w nan vwazinay la pou tripòt. E sa abitye fèt wi. L abitye fèt. Moun ki se moun legliz nan relasyon avèk payen, nan kale pwa payen an mete l nan pwoblèm. Oubyen menm li menm ankò met payen an nan pwoblèm. Paske se pa tout moun legliz yo di ou ka fè konfyans vre. Se pa tout moun legliz ou ka fè konfyans vre. Gen moun payen an se ok payen an li gen konfyans nan ou. Li di w yon bagay ke l pa vle di mari sa. Bon pa egzanp prenons le cas bon l di w bon l di w l tonbe avèk yon nèg. Li di w li twonpe mari. Men se sèl ou menm m di bagay sa, ou konnen, se ta konsa l ka touye. Bon, kounye a, menm si w ta gen yon zanmi ki ta pi bon zanmi, jan l ta ye, ou pa ka di yon bagay konsa. Ou pa ka di yon bagay konsa non. Wi, depi w gen yon zanmi, lòt la gen yon pi bon zanmi, la fò l rakonte non gen bagay fò w mete kle sou bouch ou. Gen bagay yo nou dwe mouri avè l si Jezi vini. Si w pa ka kenbe l, al nan belon lage l. Se gen bagay yo dous si w di l, ou pa konn konbyen moun ki ka mouri aprè. Bon m di w li te kouche avèk yon lòt nèg. Kounya la w al rele yon zanmi w di sa, e gon pakèt zanmi k visye. Nan pale, nan pale bagay la rive nan vwazinay la. Vwazin nan k bezwen kòb pou l fè kafe oubyen pou l fè desayoun li. E sa k fè l toujou difisil depi w wè yon fanm yon kote di ke w ap pran pòz penda w, ou konnen w ap tonbe mari w nan vwazinay, yo mèt e moun dega w ye. Vwazen ap fè pou kanmenm. Menm si w pa janm salye vwazen an. Bon m pa byen pale w si w alèz avèk vwazen l ap fè kenbe w. L ap fè kenbe w. Gon moman l ap di w l pap ka kenbe sa. L ap rive l pap ka kenbe sa, l ap di vwazen, monchè, menm si w pa janm pale avè m. M pa mete m nan afè moun non. Men kòm ou se yon nèg ki renmen madanm ou, ou se yon nèg ki travay anpil, m wè jan w ap soufri, m wè jan w ap pase mizè pou pran swen madanm ou, ou pa merite sa. Nou pa konn tande bagay sa yo? Mezanmi, vwazen ou pa merite sa. Piske ou pa merite sa, monchè, fanm ou konn nou genyen an se yon farizyen li ye. Devan w la se yon sen li ye, e zanj li ye, l ap vole bò isi. Men depi w ale la, ya, li gen nenpòt 8 zèl. Depi w fin ale la, gon nèg ki vin dèyè l sou moto la chak jou. La vwazen an pral di konsa, m ap fè w kenbe l, mwen poze w. On jou di w pral travay, w ap fè 3 jou deyò, epi m ap fè w rete lakay la. M ap fè w rete lakay la, m ap fè w kenbe. Sa vle di pa gen sekrè vre nan lavi a non. Pa gen sekrè vre. Sa bouke fèt. Men lè w aprann gen sekrè nan lavi a. Si yo di w yon pawòl pou pa di moun, li di se madanm ou, menm lè w te renmen madanm ou, jan w te renmen l pa di madanm ou sa. Paske li difisil pou jwenn yon fanm ki kenbe sekrè. Li difisil wi. Menm si gason gen gason pou sa alèlè, men li difisil pou fanm kenbe sekrè, Labib ki di. Labib ki di. Nou gen kritik. Nou gen kritik restoratif, restoratris la, men nou gen kritik tou edifikatif. Se menm bagay la, se nan inivèsite sa a, m pa pran pwen pou inivèsite tanto. M ap ba w sèl vèsè pou kritik restoratif la, ki se menm kritik edifikatif, konstriktif, pozitif. Ou mèt pran sa e sinonim yo ye, ki se kontrè a kritik destriktif la. Si w vle, ou mèt pran sa, kritik restoratris, restoratris. Mwen t ap gade mo sa fransè a e konsa l ye. Oubyen kritik pou restore, kritik edifikatif, kritik konstriktif, kritik pozitif. Tout se menm bagay la. Avèk yon sèl plan pou ede moun nan. Ou pa dakò ak sa moun nan fè a, men alafwa ou lè w ka ba l yon konsèy, ou ba l yon espwa, ou fè l konnen sa l fè a pa bon, men l ka gen espwa toujou. Ou fè l devan l. Ou fè l devan l. Restoratris, edifikatif, konstriktif, pozitif se menm bagay. Ki se kontrè a kritik destriktif la. Sa w fè pou detwi moun nan, ou sèlman la ap kritike l, ap jije l, kritike l, eksetera, eksetera. Pi devan nou pral jwenn yo nan sou pwen yo pou pi klè ladan yo. Ou kritike moun nan, men w ba l yon espwa, w ba l yon konsèy, menm lè ou pa an kapasite pou ba l yon konsèy, men sa moun nan fè a, ou sèlman pa admèt li, men w fè silans, ou pa pataje l ak lòt moun. Se pa tout moun tou ki gen kapasite ki ka bay yon moun yon konsèy. Men kanmenm, ou fè silans, ou pa pataje. Se yon kritik pozitif li ye. Sa moun nan fè a pa bon, men ou sèlman opine epi ou fè silans. Sa k pa bon an se pa pwopaje bagay la, pibliye l fè lòt moun konnen, epi chak moun ap itilize nan fòm pa yo. Bondye beni nou. Anpil kritik sa yo tou souvan fwa yo fèt tou tankou kritik destriktif la. Moun nan gen dwa pa renmen fòm ou, w ap travay la, li fè l pou pèdi travay ou. Ou fè l pou l fè w pèdi madanm ou. Li fè l pou fè w pèdi mari w. Epi ladan tou ou pral jwenn yon pakèt lòt bagay, kote ou pral jwenn anpil lòt bagay m ap vin avè yo san m pa bezwen pale. Oke, talè a, m kwè ou gentan pran l, premye gran pwen an. Oke, vèsè m t ap ba w pou kritik edifikatif, konstriktif, restoratris la, ki se pozitif la, se Galat chapit 6 vèsè premye a 3. Se pa sa. Apre sa, nou pral ba l anpil vèsè ki se menm kritik konstriktif la, destriktif la, ki se menm bagay tripotay la, pale moun mal la, anpil, anpil vèsè m pral ban nou. Men m pral fè yon pale, yon ti pale sou bagay Moyiz la. Galat chapit 6 vèsè premye a 3. Galat chapit 6 vèsè premye a 3, ban m bon ti poul sou li, kisa apot Pòl di? Apot Pòl di, frè m ak sè m yo, lè nou gen yon moun nan mitan nou ki komèt yon erè, oubyen ki ta komèt yon fot, oubyen ki ta tonbe nan peche, li di nou menm ki pi fò a, nou menm ki espirityèl la, bay moun sa konsèy avèk pridans, avèk bon konprann, pou nou kapab ede moun sa leve. Pou nou pa aji nan sans pou nou menm tou demen maten, nou ka tonbe nan menm kondisyon an tou. Konsidere nou demen maten ka tonbe nan menm kondisyon. Hermanos míos, cuando entre ustedes hay un hermano que comete un error o una falta, o sorprendido en una falta, vosotros que sois espirituales, restauradle con espíritu de mansedumbre, no sea que usted también sea tentado. Avèk yon espri de dousè. Restore moun sa. Restore moun sa, sè Beatrice, avèk yon espri de dousè. Jodi a, majorite moun anndan legliz, lè yon moun tonbe nan peche, moun sa k tonbe nan peche a, li difisil pou l jwenn konsèy nan men moun. Se yon bagay nou gen pou nou retire anndan nou, vye espri dyabolik sa. Lè yon frè tonbe, kòmsi nou tou jete l. Li kreyòl la mwen, li kreyòl la mwen, Galat chapit 6 la. Li kreyòl la mwen. Moun sa, souvan fwa nou wè l nan lari, li sèvi pa vle salye l. Paske li menm ki komèt peche a, li santi l wont. Lè l wè w, li pa anvi leve tèt li pou l gade w. Menm ou menm ou ka salye l. Ou ka salye l, di entèl Bondye beni w. Menm si l pa gade w, men li tande w di Bondye beni l. Paske wont tèlman konn pote moun nan ale tèt anba l mache. Majorite moun ki tonbe nan peche jodi a, legliz genyen l anba pye. Depi w tonbe nan peche, yo bliye w. Se yon espri k anndan nou. Ata nou menm ki lidè, fò n fè efò pou espri sa pa atake nou tou. Se depi se moun ou ye, vye espri sa, dyab sa, li vle anndan w. Espri dyabolik sa anndan nou, espri restoratris la, li prèske, li manke anndan nou. Depi moun nan tonbe, nou plis wè moun nan. Anpil nan nou konn di son tab wouj pou n, on ban wouj pou n fè dèyè a pou li. Papa. On ban wouj, moun sa tankou anpil legliz fè, mete on ban wouj pou yo, kou moun parèt isi a di, e ban wouj sa. Konsa tout moun ki vin vizite legliz la la, lè l voye l dèyè l di, nou ka ban m yon ti esplikasyon sou ban wouj sa k dèyè a? Pa gen moun k ap envite la depi l wè l ap mande, l ap poze kesyon. Ata pou l prezante l, depi l rive la l gade li di, o, e ban wouj sa. Ban sa e pou ogou l ye. Yon fason pou tout moun, lè w ret la ap gade l, menm si w rezon pou di ban wouj sa, sa yon pakèt se santansye, sentenciado, condenado. Ay bann vòlè yo, bann lang long yo, yo ki tonbe nan peche, men sa yo fè yo. E anpil fwa gen legliz k ap di, ou wè sa n fè la? Veye kò w tou pou w pa al nan chèz wouj la. E y ap itilize l kòm mouvman, pafwa menm nan mesay. Veye kò w pou w pa al tonbe nan ban wouj sa k dèyè a. Se jodi a, se espri dyab sa, espri adamik sa k anndan nou. Ki fè n pa janm gade tèt nou, sèlman ap gade moun. Lè moun nan tonbe, l fè yon betiz, di Bondye sove m, gen pitye pou mwen. Paske gen moun w ap jije la, l ap sipòte ban wi, an verite. L ap sipòte ban. Men ou menm an verite, ni nan chèz ou pa ka sipòte. Ou menm de baton ta tonbe nan peche a, ni chèz la ou p ap ka vin chita ladan, tèlman ou gen dwa pa gen kapasite pou siviv nan peche sa. Men gen moun ki fè peche a, w ap pilonnen l li rete la. Ou mete sou chèz ou l al rete la. Ou pa salye l li rete la. Tout sa w fè li rete la. Li sipòte, li peye pri l. Men gen anpil nan lòt moun k ap jije, k ap kondane l la, jou yo tonbe tou kite legliz la. Jou yo tonbe tou chite. Se sa k rele peche a. Li dous tankou siwo. Peche a dous tankou siwo, men nou peye konsekans lan. Li difisil. Se lòm p ap padone w vre. Lòm p ap padone w. Sa fè lòm nan padone w alamal. Men anndan kè l li konnen. Li pa janm bliye w. Li Galat chapit 6 vèsè premye a mwen a kontinye. Pou moun ki pran pòz lè nou sen, nou twò sen kounye a pou n tande kisa apot Pòl di pou nou. Frè m yo, si nou pare yon moun ki gen, si nou pare yon moun ap fè yon bagay ki mal, nou menm ki gen Lespri Bondye a nan kè nou, se pou nou mete l nan bon chemen, men fè sa avèk dousè. Epi, nou menm, bò pa nou, veye kò nou pou nou pa tonbe nan tantasyon tou. Avèk kòman yo di pou nou fè l avèk dousè. Sa vle di lè moun nan tonbe nan peche, li bezwen èd tout moun. M kwè aswè a la, so, m kwè mo sa a ki soti nan kè Bondye a, nou tout dwe aplike. Mande Bondye pou pèsonn pa ta janm tonbe nan peche. Men si demen maten ta gon moun ki tonbe nan peche tankou Jezi Kris di nan 1 Jan chapit 2 vèsè premye a, pitit mwen yo, Jan ki ekri lèt sa, m ekri nou lèt sa pou nou pa peche. Men si yon moun ta rive peche nan mitan nou, Jezi Kris, nou genyen l kòm jij la, kòm sovè, kòm avoka, ki la k ap entèsede pou nou, pou l ede nou restore. Men l di, men nou ekri, mwen ekri lèt sa pou nou pa peche. Hijitos, os escribo esta carta para que no pequeis. Pero si alguno hubiere pecado, abogado tenemos para con el Padre, Jesucristo el justo. Pero el propósito de la carta es para que no pequemos. Pero si pecamos como seres humanos, Jesucristo como el dueño del Evangelio, Jesús como el dueño del Evangelio, el portador de la gracia, el dador del perdón, el creador del perdón, de la gracia, del favor, etcétera. Si él no condena a esa persona, no lo rechaza, ¿por qué tenemos que rechazar a la persona? Si Jesús nos dice cuando pecamos, si llegamos a pecar, Él está como abogado. ¿Qué está haciendo el abogado? Pidiendo perdón, pidiendo una oportunidad, diciendo, sí, él lo ha hecho, él lo ha hecho, él lo hizo, él es culpable, pero tú puedes darle una segunda oportunidad. Yo creo en la restauración. Yo creo en una segunda oportunidad. Padre, ayúdalo. No lo condene, no lo eche, no lo abandones. Si Jezi ki se mèt levanjil la, li di, si n ta rive peche atravè Jan, nou gen Jezi ki se avoka k ap entèsede pou nou, anben, sa vle di Jezi pa jete moun nan. Pafwa nou konnen depi moun nan peche, bon, Bondye pa tande priyè l ankò. Ba l lamen, n ap kontamine. Anbrase l, n ap kontamine moun nan. Jezi Kris ap retounen, wi fanmi. Legliz Jezi ap retounen. Nou bezwen chanje anpil bagay nan lavi nou. Nou bezwen yon refòm nan lavi nou. Se jan nou wè levanjil la, jan nou konprann levanjil la, li pa konsa vre. Paske nou anpil fwa, anpil fwa nou pran pòz zanj nou. Epi kou pa nou pral pi rèd. E sa fè, m te pale sou, m te fè 4 sware ap preche sou padon sèlman nan legliz Otravann nan. Youn nan revelasyon, youn nan rezon m te bay ki fè w dwe padone moun ki fè w pi mal. Paske demen maten, fot pa w la ka pi grav ke peche w pa t vle padone w. A, ou genlè pa la non. Ou genlè pa la. Ou pa vle padone mari w paske l t ap koze avèk yon fanm sou WhatsApp. Dja ou kondane l, ou pa vle pou ba l yon pakèt pwoblèm. Pi demen maten, vwala menm, kounye a mari w pral jwenn ou. E pa pale ou t ap pale avèk ou, ou tonbe avèk yon nèg kounye a. Kounye a, sa w pral, w ap di mari a, m te wè pase bagay m ale, kisa k anndan w? Kisa k pral anndan w? Kòman w ka fè fas ak mari w? Premye bagay w ap di, cheri, padone. Menm lè jan sa ta ye w pa t vle padone l. Men ou menm, w ap mande, w ap mande padon kanmenm. Sa vle di, piske demen maten, si nou tout se moun nou ye, si w pile pye m, devwa m se padone w. Ou kritike m, devwa m se padone w. Nenpòt sa w ta fè m ki mal, devwa m se padone w. Paske demen maten, m sou wout la, donk m pa konn kisa m ka fè w. E menm lè se pa ta ou m ta fè bagay la, men m ka fè vwazen an. M ka fè yon rankont avèk pastè Alexis. M di yon bagay m pa dwe di, m ap bezwen pou pastè Alexis ta padone m. E pa sa, e pa la frè Franck t ap preche dimanch lan? Matye 6 vèsè 14 a 15, se pa vre? Jezi di nou padone moun ki fè nou mal, menm an. Nan Jezi Kri di si nou pa padone moun ki fè nou mal, Bondye Papa ki nan syèl la p ap padone nou tou. Youn nan bagay jodi a, ou wè jan w ap pale moun mal la? Konbyen moun ki la aswè a? Ou wè jan lang ou fasil pou w kritike moun, pou w kondane moun? Ou wè jan lang ou dous nan afè moun? Kite se ou yo t ap kritike pou ou. Ah, ou genlè pa la, non, nou pa la aswè a. Li fasil pou kondane lòt moun. Li fasil pou kale pwa sou do lòt moun. Men kite se sou do y ap kale pwa pou wè kòman, èske w ap santi w alèz? Di m ki moun k ap santi l alèz si l tande y ap kale pwa sou do l? Pèsonn. Men, si w pa santi w alèz lè y ap kale pwa sou do w, lè y ap jije w, lè y ap kondane w, lè y ap kritike w, lè w fè yon bagay ki mal, y ap mache mete l deyò, poukisa k fè w fè l avèk lòt moun? Sa vle di ou manke ou gon pa Bondye lakay ou, tankou m chante l nan chan, ou gon pa Bondye lakay ou. Paske Jezi Kris di konsa gon règ ki rele règ dò, an espanyòl ki rele la regla de oro. Regla de oro que dice, lo que yo quiero que el hombre haga conmigo, yo tengo que hacerlo con ellos también. Si yo quiero que me respeten, tengo que respetar a los demás. Si yo quiero que me perdonen, yo tengo que perdonar también. Si cuando yo vendo algo a alguien o le presto dinero a alguien, yo quiero que me devuelvan mi dinero cuando yo tomo prestado, cuando yo compro fiado, yo tengo que pagar. Hoy hay gente cuando venden sus productos, se ponen guapos para cobrar su dinero, sin embargo, cuando compran a los demás no les gustan pagar. M ap di mo sa an kreyòl pou nou pa tande. Majorite moun ou wè, yon pakèt moun, lè yo vann kredi, pa ta renmen moun rete a lajan. Pa gon moun ki vann kredi pou l ta renmen moun rete a kòb li. Pa gon moun ki prete lajan ta renmen pou moun rete a lajan l. Li majorite moun sa yo tou, ou wè, lè moun prete nan men yo pa peye, y ap mache fè moun pou moun nan. Lè yo vann kredi, yo tire menm pwen nan legliz. Si gen pa anpil ladan yo konsa, lè achte fè moun. Si w te ka rele yo nan tribinal, se pa t kretyen w ye, ou t ap rele anpil nan tribinal. Pou y al peye dèt yo, tèlman yo pa renmen peye. Gon pakèt moun anndan legliz yo tèlman mechan. Lè y ap vin prete lajan nan men w, vin achte kredi nan men w, tankou m te di l anpil fwa nan mesaj, yo vin avèk Sentespri. Yo ranpli lè a pa jwe kredi lanmou. Yo ranpli lè a prete lanmou. Lè pou yo peye, kounye a se ak Èzili w ap rankontre. Se avèk Anaïs li ap pye w ap rankontre. Pafwa ou kapab ou ka mete l ap vin la wi. Epi gon jan, gon stil li pran, li di m ap mete m nan stil la depi l parèt li wè m pa anfòm. Li wè m pa nòmal, li pa mande m lajan. Nou mande nan non Sentespri. N achte kredi nan non Sentespri. Men lè pou n peye se pirman dyab ki anndan nou. Lè mèt komès la ap reklame w lajan, yo konn sa yo di? Yo rele w ari. Kòman yo rele yo? Sa fè nasyon ayisyen sa a, l ap difisil pou Bondye fè yon bagay pou li. Depi w ap reklame dwa w, lajan w, ou fin vann moun nan kredi, ou wè majorite ayisyen an verite. Tande sa m ap di a, an verite majorite ayisyen w wè. Depi w wè yon moun ap fè yon biznis, an verite yo pa ta renmen wè w pwospere. M pa konnen si gon 10 pousan, m pa konnen pousantaj la kòman l ye. Men majorite ayisyen, depi yo ap fè pwogrè, Espri dyab ki anndan yo a, se vle pou yo te, e priye y ap priye kilè pou pran yo chèk. Souvan fwa si negos sa yo pa genyen l. Souvan fwa yo menm tout sa yo vann se mare, achte sapatiy a, achte rad modèn, e se kwè se nan Amazon, se nan Temu y ap achte, yo p ap sere, yo p ap ekonomize, yo pa konn fè negos, tout sa gen manje diri, fè betiz ou menm ki gon bon, on bon lespri pou ekonomize, fè biznis ou. Y ap chita pou yo manyen l, yo ap reklame w lajan a, yo wè w ta merite mouri pou sa. Espri sa li anndan Ayisyen. Vye espri sa, aba tout vye espri ki anpeche moun pwogrese. Aba tout espri anbisyon. Aba tout espri ipokrizi. Aba tout espri jalouzi. Chak fwa w apwoche bò kote l pito. Entèl, m wè w ap pwogrese wi, m wè w gon negòs la k ap fleri wi. Kòman w te kòmanse? Di m kisa pou m fè tou, mwen m ta renmen fè yon ti bagay tou paske bagay la pa bon non. Moun nan ta ba w konsèy. Non. L ap vin achte kredi nan men w. Li p ap peye, li pral envite bèlsè l la tou vin achte tou. L ap envite vwazin nan tou vin achte tou avèk plan pou komès la kraze. Sa vle di jan despri sa yo, yo anndan nou. E sa k fè lè yon moun peche jodi a, li pi fasil pou n al pibliye peche a ke nou priye pou li. Nou genlè pa la non. L ap difisil pou yon moun peche anndan legliz pou wè yon moun k al pran yon jou jèn pou li. A nou genlè pa tande sa m ap di a non. L ap difisil pou wè lè yon moun tonbe nan peche, l fè yon bagay ki mal, oubyen moun nan gen yon vye konpòtman. Pafwa n kritike moun nan pou konpòtman l gen pou moun nan paske moun nan pa konn ri, nou kale pwa sou do l. Nou kale pwa sou do moun nan paske moun nan figi l di. Si figi di a se Bondye k ba l, gen moun se Bondye k ba l figi di a. Depi w pwoche bò kote l, depi w al chache l w ap jwenn li. Ou sèlman ret ap kale pwa sou do l. Yon fanm sa toujou pa fè l mari. Nèg sa ke se yon ke. Yon fanm sa bon. Pwoche bò kot moun nan. Konvèse, konvèse avè l pou w wè. Al pran yon grenn pawòl nan bouch li pou w wè. Pou w wè èske figi di a se yon bagay ki natirèl. Gen moun Bondye ba l yon don menm si, menm si gen moun mouri lakay li, menm si gen nenpòt bagay li toujou ap ri sa se don Bondye ba li. Men gen yon moun tou se karaktè. Li ri nan moman pou l ri. Gen moun nan depi jan l bezwen tchoupa sanw e sasi yo ye depi w pa ba yo bwè sanw ya yo kale pwa sou do w. Se la kritik yo vle wi depi moun nan pa ka fè sa l vle avè w dja el al kale pwa sou do w. Lè moun nan ka fè l konsa. Lè w pase bò kote l la, kòm si w l ap ri avè w. Li di, si l konnen jan m pa t ka sipòte, m ap vin avèk sa pou ou. M ap vin avèk 20 sounon ipokrizi pou nou. 20 sounon ipokrit genyen. San pa Ayisyen yo pa ladan. Sa e dezyèm sou pwen, e dezyèm pwen m ap vin avè l. Dezyèm gran pwen. Pa sou pwen, non, dezyèm gran pwen. Te chache, kote yo bay fen sou non. Ah, ok. Desann mikwo a pou mwen, yo di gon dam sa genlè gon moun ki mò. Fen sou non ipokrit yo genyen. Paske ou gen dwa pale a moun nan la, moun nan di si l te konnen jan m pa t ka sipòte. Si l te konnen, e l ap ri avè w. L ap ri avè w. Sa vle di, gen yon pakèt rezon ki fè moun kritike w. Aswè a, kritik la ki se pale moun mal. Kritik la ki se pale moun mal li ye. Nou gen pou n pran konsyans avèk sa. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. M pral ban nou kesyon. M ap fè yon ti pale sou lòt madi k ap vini, paske madi k ap vini an, m kwè se kesyon jeneral li ye. Pero avan m, paske m gen yon pakèt pwen, yon pakèt vèsè m pral ban nou sou tripotay la. Anpil, anpil vèsè. Men tan kote m te li talè a, m ap fè yon ti pale sou li byen rapid. M kwè nou konn tande nan mesaj yo kote ki ap pale de yon Datan avèk les fils de Coré, pa vre? W ap li nan chapit sa, w ap jwenn li byen. Nèg sa yo, yo leve, yo pran 250 moun avèk yo. Datan, Abiram, les fils de Coré. Yo di Moyiz, monchè, afè chèf la, ou menm avèk Aawon, bagay sa yo, e sa fini. Epi se lidè yo ye wi. Kisa m te di nou? M di nou gen yon kritik ki vini atravè jalouzi espirityèl, jalouzi ministeryèl. Sa vle di gen moun k ap mache kritike moun anndan legliz oubyen lidè bò isi bò moun k ap mete moun sou pwogram. Poutèt yo pa mete yo, yo pa mete yo ap dirije, yo pa mete yo ap preche, yo pa mete yo bò isi. E menm bagay sa. Datan avèk Abiram, avèk Ivo, avèk les fils de Coré, yo di, ou menm Moyiz avèk Levi, avèk Aawon, se nou menm ki chèf pèp la, e nou menm sèlman k ap dirije, e nou menm k ap fè tout bagay. Pouki e nou menm, nou pa gen Bondye avèk nou? Lè yo leve konsa, yo pran 250 moun avè yo tou. Kisa tripotay la fè? Tripotay la ini avèk gwoup. Y al pale Moyiz mal, yo reyini kont Moyiz, apre yo rive sou Moyiz. Lè yo rive sou Moyiz, kounye a, kisa Moyiz di? Moyiz di, èske se nou menm ki met tèt nou? Kote n mete nou la, èske e nou menm ki chwazi tèt nou? E Bondye ki chwazi nou. Si nou vle pou mete nou tou, Moyiz di pa gen pwoblèm. Chak moun pran asanswa yo, mete dife ladan l, al nan prezans Bondye. Ann al kay Bondye, pa chèf nou bezwen. E pa dirije nou bezwen vin dirije. A men, ann ale, Aawon prale tou, mwen m prale tou. Moun Bondye chwazi a, kounye a se li menm k ap dirije pèp la. Ya, lè Moyiz kounye a voye rele Datan avèk Abiram, avèk lòt nèg yo, Datan rete. Datan pa ale. Kounye a Moyiz fache. Lè Moyiz fache, li di ou pa vini. Ou leve, ou pran 250 moun ap kritike m, epi ou pa vini. Kounye a Moyiz kòmanse fè yon priyè espesyal. Kounye a Bondye pale a Moyiz, li di konsa, depi se moun ki rete kay Datan, di yo retire kò yo. Depi se moun ki rete kay les fils de Coré, di yo retire kò yo. Depi se moun ki rete kay Abiram, di yo retire kò yo. Bib la fè konnen kote nèg sa yo rete a, tè a ouvri, yo tout desann avèk fanmi yo. Sa m te di nou? Konsekans tripotay la, anpil lòt moun ap peye konsekans la tou. Paske se Datan ki t al fè bagay li. Se les fils de Coré ki t al fè bagay li. Madanm nan pa t ale, pitit yo pa t ale. Si gen balkon, Bib la di w konsa, Datan, tout fanmi l, tout pitit li desann nan lanfè tou vivan. Abiram ak tout fanmi l desann tou vivan. Les fils de Coré desann tou vivan. Nan chapit 16 la, al li. Al li. Y al fè tripotay kont Moyiz, tè a ouvè, li al avè yo. Kòman tèm nan di ankò? Tripotay avèk? Konsekans yo. Konsekans yo. Men sa m di w la, sa vle di ou menm ou gen dwa gon pitit la, w al lage kò nan tripotay, pitit ou ap peye konsekans la. Ou menm ki madanm w al fè yon tripotay la, mari w ap peye konsekans la. Pitit ou ap peye konsekans la. Vwazen ap peye konsekans la. Legliz ap peye konsekans la, jan m te wè l fwa pase a. Kounye a, Bib la fè w konnen kounye a, e nan lòt vèsè kote m te montre nou kounye a, gon lòt kote kounye a, malgre moun sa yo fin mouri, gon lòt gwoup kounye a k al atake, ki pa sifi, y al akize Moyiz. Yo di Moyiz se ou k koz tout moun sa yo mouri, se ou menm, se bò isi, se bò lòt bò. Kounye a y al atake Moyiz. Kounye a, kisa k pral pase ankò? Bib la di w konsa, 14 000 moun. Tande wi, tande kote tripotay la pral mete nou. 250 sa yo te gentan ale avèk Datan, Abiram, les fils de Coré, avèk tout sa te gen. Kounye a gen anviwon 14 000 moun ki pral mouri ankò. Poukisa olye yo te chita ret trankil, sa yo fè? Y al atake Moyiz. Apre moun sa yo fin mouri. Moun sa yo mouri, sa k touye yo? Tripòt oubyen pa tripòt? Tripotay ki touye yo. Tripotay ki touye yo. Kounye a nou menm sa n ap fè, n ap ranje kò nou pou n pa al pale Bondye mal. Lè n ta wè moun sa yo mouri, kisa n ta dwe fè? Nou ta dwe rale kò yo? Ah non, y al jwenn Moyiz. Y al, yon foul moun al jwenn Moyiz avèk Aawon, y al bay presyon, y al atake Moyiz bò lòt bò. Kounye a Bondye di Moyiz, mwen retire kò w, m ap fè sa m gen pou fè avè l. Lè zanj lanmò a pase, lè Moyiz kouri, li pa wè kòman Moyiz, sonje sa m te di nou fwa pase a. Nou dwe gen yon kapasite lè y ap kritike nou, pou nou pa modi moun. Se sa m te di nou wi. Nou wè lè Miryam t ap kritike Moyiz avèk Arawon, kisa Moyiz te fè? Li priye Bondye pou yo. Li mande Bondye chans pou yo. E Bondye pa t bay Miryam chans. Men li te mande sa k fè Arawon, anyen pa t pase. Moyiz malgre y ap fè sa, Moyiz di Arawon konsa, kouri pran akseswa w la. Bagay nou wè yo ap itilize nan legliz katolik la. Sa rele ekspyasyon, fason pou kapab elimine peche pèp la, pirifye peche sa, paske gentan gon yon bagay ki ap menase pou te pral touye yo. Lè Arawon gentan pran akseswa sa l ap mache nan mitan pèp la, gentan twò ta. Lè Arawon gentan rive 14 mil moun gentan mouri. Nan Nonm chapit 16 la, 14 mil moun gentan mouri, apa de premye ki te gentan mouri deja yo, pou sèl bagay tripotay. Fòme gwoup ap pale kont lidè Bondye, fòme gwoup ap pale kont ministè Bondye, fòme gwoup ap pale kont bagay Bondye ap fè nan travay li, nan legliz li, nan ministè l. Sa w pa konprann, m ap di w sa aswè a. Sa w pa konprann nan bagay Bondye a, priye, priye Bondye pito, tande. Olye w ap kritike bagay Bondye avèk yon lòt moun, priye Bondye pito. Si w wè yo pa janm mete w dirije la, priye Bondye. Jou pa w la pako rive. Lè jou pa w la rive, pa gen moun k ap bloke w. Si w wè yo pa janm mete w preche la, ret trankil. Ou wè w pa janm nan lidè kavalye, yo poko janm chwazi nan eleksyon, jou pa w la ap rive kanmenm. Gen moun yo pa janm konn chwazi okòmansman. Yo pa chwazi yo kounya. Jou pa w la ap rive. Men si se pale anpil ou pral pale anpil paske w pa mete w preche, pa mete w dirije, se entèl sèlman, se yon gwoup sèlman, ou mèt prepare w. Ou mèt prepare w. Ke Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. Nan lòt fwa k ap vini yo, nou pral ba w vèsè sou kritik destriktif la, anpil vèsè. Ok, Bondye beni w, nou bay moman pou w kapab poze kesyon. Moun k ap poze kesyon yo, leve men w atan, nou pa vle se nan mitan. Moun k ap poze.